Bondye beni w mon frè. A pa nou. Nou nan lesyèl. Se pa manti vre non menn, gade jan lavi w chanje. Gras Bondye. Ou konnen depi w anba zèl li, ou vin yon modèl. Pa fè manti non papa. M gon bagay pou m pale avè w wi menn. Kòm nou nan lari a menn, n ap deplase, m ap iske w lòt bò. Kòm la nou dispo bagay sa, byen rive. Ann rive, ann rive. 2 0 49 94. A 25 goud. Maye 2 0 pa 49. 2 0 pa 94. 15 goud, 10 goud. Fini. Wi. Jwe la ou tou gen tou vin touche. Oh, m ka wè ak yo menm. Enben n ap tann ou. Bay malè nèt, m gade m wè. Ebyen avan m ap pèdi nan bòlèt sa a. Jodi a fò m ta kraze l kanmenm. Tonnè boule m ap kraze l. Ti bank mwen an pa ka senp vre. E jodi a m kraze ti bank sa. Yo frè m pa kraze vye bank lan non frè m. Tande lotobit mete mwen papa. E pa mwen k ap peye w frè m. Ou wè, m pral wè si l gen fon. Ale non. Mete 07 70 pou mwen. Epi li vin jwe bèl boul ankò wi. 500 goud. Oh! Ah, kraze w vin kraze bank lan vre. Bon m di w vin kraze. Li dòmi leve m fè jou yè swa wi. Li tou lave chodyè mit la. E marye l mwen pa 47 74. Ee. A 200 goud. Oh! Ou pa di w gen fon? Wi. Ebyen, m ap wè sa pita. Li te nan Florida, mwen li nan New York la. Sa e New York la m ba ou frè m. Kenbe sa! Mèsi frè m. Mete nan Florida mwen kounya. Ki boul ankò? 07 70 a 500 goud. Ou twò prese tann mwen. Oh oh, ou cho. Ou di m 07 70. E maryaj la? Ban fich Florida m non men. Nou pa ban m New York la deja men. Enben maryaj la m ap fè frè m. Ou gen tan ap tranble, m poko menm fin kouche w ap tranble. Frè m, w ap tann mwen, w pa ka ban m chalè nan bank mwen an. E ban mwen pou m ale frè m. A 200 goud yo te ye. M konnen frè m, m p ap fè erè pou ou non. E pa mwen k ap peye tèt mwen. Bon, w a jwe 2000 dola bòlèt ladan l, m wè si m pa ka kraze l jodi a la. Epi ou pa ou fò tann mwen met so tou. Si w pa met so a w p ap ka vin touche non. Epi tou peye m non zanmi. Mèsi frè m. Fò w peye m. Enben ale non frè m. Lave chodyè w met la. Sèlman oke. E oke. Ou pa ka wè m ap fè sa. Sa e ti bank mwen li ye, mwen k peye tèt mwen. Ou pa ka vin jwe tout kòb sa, w ap mande m kote w pral touche. Monchè pastè Fòkè, se konsènan bagay la ki fè m vin kote w jodi an la. Ki ti m t ap fè la? Kisa l te ankò? E afè bagay ou te di m chache moun yo. Ah ok ok, ou jwenn moun yo? Wi, m pale m jwenn avèk 2 moun. Epi kounya la sa e ou menm ki rete. Pou nou kapab M ta ba w randevou kounya moun yo. Wi. Kontan, kontan. Ebyen jodi ban mwen, jodi lendi, ou konnen se legliz la menm tèlman gen sèvis menm, gon aktivite k ap fèt nan legliz la, tèlman gen tan menm. Ban mwen, ban mwen. Gade, w ap vin avè yo vandredi. Vandredi ou mèt vin avè yo vè 2 zè, ou mèt vin avèk moun yo, epi m ap tann yo lakay la. Ebyen sa pou m ta fè, m ta fè w ansanm avèk kanal pou m ka planifye tout bagay. Se sa pou n fè. M panse anvan vandredi tou n ap gentan wè pou m ka ba w plis detay sou sa. Ebyen, si toutfwa nou pa ta gentan wè, m ap rele w pou m ka fè tout bagay. Rele m pou w ka fè m, pou m ka sonje, ou konnen m tèlman gen aktivite m ap jere legliz la, pou m ka sonje sa tou. Pa gen pwoblèm. E sa m te vin di la jodi a, se pou m ka fè w konnen tout bagay. Ebyen pa gen danje non menn. Ti m t ap fè la, e nan sèvis m pral legliz la tou, nou ka tou deplase ansanm wi. M ap met chèz yo anndan, n a sòti ansanm, n a dekoupe devan, sa w panse? Pa gen pwoblèm, nou tou rete mete l anndan. Oh, mèsi, mèsi anpil pou chèz. Ki moun sa? Bonswa bebe. Oh men poukisa menm ou chwazi ap imilye m? Sa w vin fè la? Ah bebe, a pa Ki vant voye w la? Ou konn kòmanse cheri, ou ta envite m fon ti chita bò kote. Fon ti chita non. Ok cheri. Mwen vin la jodi a, se pou byen detèmine, paske mwen konsyan, avan m pa t gen dwa fè w kanpe, fè pil tan sa w ap tann mwen m pa t vini. Men jodi a la, se poutèt sa m vin la, m vin mande w eskiz, e m swete ke w ap padone m, bebe. Ou pa t konnen w te gen yon randevou? Wi, bebe, m konsyan ke m te gen yon randevou, men m te gen yon lòt bagay ijan ke m ta pral jere. Wi, m konsyan m pa t gen dwa fè w sa, men m vin la jodi a, se poutèt sa pou m ka mande w eskiz. Nou menm gason, tan nou gen pawòl. Ah, bebe, ou konnen pou m ye, Malgre m te fache, ou fè kè m kontan. Ah, bebe. Sa gen la, m te byen sonje w tou, cheri. E vre? Wi, bebe. Ah. Malgre w te fè m fache, bebe. Poukisa la? Ah, cheri, paske m te gen yon bagay ijan m ta pral jere, poutèt sa k fè m pa t ka vini. Ou konnen m renmen w. Ou ni mwen menm tou, cheri. Ok, cheri, pa gen pwoblèm. An pasan, m ap di w yon gran mèsi paske depi avan yè mwen te trè mal, epi le moman la ou met yon souri sou kè m. Tande bebe, ke m swete sa p ap fèt ankò. Se yon moun m pa ka viv. Ni mwen menm tou, cheri. Je t'aime. Moi aussi, bébé. Ebyen dakò. Pita mèt pase pran m? Ok cheri. Ke l te vrèman sonje w malgre tout sa ki te fin pase yo, jodi a la jis kòmsi selebre mwen m ap selebre paske m vrèman sonje w. Menm mwen m te sonje w bebe, malgre tout. Ou pa t sonje m bebe? Malgre w te fè m fache. Bonswa mesye dam. Bonswa pastè. Jodi a m pote yon bòn nouvèl pou nou. Ki nouvèl li ye la menm? M pa konn si resevwa Jezi kòm sovè pèsonèl nou. Ki bagay Jezi w ap pale m la? Ou menm ou pa gen anyen pou fè lakay ou, tout jounen yon Jezi, yon Jezi nan tèt moun nan. Mesye dam, se nan enterè nou ye. Si m vini pou m di nou resevwa Jezi kòm sovè pèsonèl. E pa ou m te kwaze avan anba a, ki t ap radote nan tèt mwen avèk vye bagay Jezi Jezi la? Yo menn ou pa ka wè de moun ap pale menn ou vin foure bouch ou menn kòman ou fè soumoun konsa menn? Son pon gongon e, lòt jou m kwaze w anba a la ou vin radote nan tèt mwen epitou w vin jis la ankò. Pa yon moun te kwaze ak te fè figi w chèch bò lari a wa di bwa bale lapli mouye solèy sèch la. E mwen menm menm wi sa sa gade w. Ou tankou yon boutèy malta. Mwen wè Bondye ta bay yon rès moun tankou w pastè. M twouve sa trè fòkè. Genlè pa konnen m. E mwen pastè fòkè a wi. E ki lakyèl pastè fòkè wap vin pale la zanmi lage pye w tande frè. Yo zanmi banm la blanch menm wap vin pale m de bagay pastè fòkè menn. De ki bagay wap vin pale m la menm. Si nou wè m deplase, e pa pè m pè nou non. E respè m gen pou Bondye tande, ki fè m pa fè espektak la ok. Papa, tu padone peche. Bondye wè, w ap swiv. Pa gen danje. Papa, tu padone. Asbe! Alò monchè. Sa gen la baz? Fon ti chita non baz. Ah, sot travay men mwen fatige m. Yo mafya, se pa Bondye k voye w la frè m. Sa k fè sa? Ah, paske ou t pral debloke m la mafya. Nan kisa m pral debloke w la menm? Nan kisa? On ti fanm m fenk gen la mafya, m pran randevou avè l, men se nan otèl pou m al avè l. Oh, men ou pa montre m fanm sa menm? Ah! Manzè pa tèlman mache. Lè m fin frape mafya, m ap montre w, m ap montre w foto l. Aye, pa gen pwoblèm monchè, pa gen pwoblèm. An pasan papa, m t ap bliye di w sa wi. Kisa li la? Nan mwen m pral prete 1000 goud pou m al nan otèl a manzè wi. Ok. Pa gen pwoblèm pou m prete w 1000 goud la non, men pa fè bouch mwen long non baz. Ah! Enben ok, m ap mande papa. Pa fè bouch mwen long. Fin ban mwen l mafya. Epi pa enkyete w mafya, ou pral fè yon transfè pou mwen la, demen m ap tcheke w. Enben pa gen cho. Shit, pou sa w fè pou mwen la mafya, chak lè, chak ou pou mwen m ap sèvi w. Yo, kòm m fatige menn, m sot travay menn. A yon lòt lè menn. Anpil respè wi baz. E pa gen cho. Dakò frè m. A nou mande m genyen mesye, li vin sove m la. Ou wè ti fanm sa? Manmi pre la el te pran. Aprè lamò se le jijman. Bondye gon plan pou ou frè m. Vin jwenn li. M vle w fè sa. Vin jwenn li. Byeneme, Bondye beni w. Bondye beni w pas. Si w fè lapè avèk Kris la deja? Bon, m poko fè l non pas, men trè byento nou gen pou n fè l. M ta swete w fè l wi, paske pi bonè se granm maten. Wi, n ap fè sa pas. Paske, si w al jwenn li, m kwè w ap viv ere zanmi m. Wi, mwen Paske se sèl li ki ka ba w lavi etènèl la. Ok, pas. Sitou fè sa. Ok, pas. Pa gen pwoblèm. Pa vle w di ankò, pa gentan fè l byen. Se paske w wè jodi w pa konn demen. Wi, pas. Sitou mete plis lan nan lavi w. Pa gen pwoblèm, pas. Bòn jounen, pas. Ou menm tou. Ok.